Kisa pastè Miskaden ye mwen? Tout moun konnen sa pastè Miskaden ye mwen. Pastè Miskaden se mari m li ye. Jiska nouvèl òd. Pastè pa m. Poukisa jiska nouvèl òd? Sa fè nou pa di lè Jezi vini. M di jiska nouvèl òd. Paske lòm nan chanje a tou moman, on ne sait jamais. On ne sait jamais, lòm chanje a tou moman. Moun li te, e ka moun nan te chwazi an 2000 lan, se pa li, e pa avèk li li vle fini, tout sa. Se sa fè m di jiska nouvèl òd, men se pa anyen ki genyen, ki genyen ke sa. Yeah, se pa ke se yon bagay ki genyen. Non, nou pa gen anyen, men se jis ke ou mete li, ou pa ilimite l, paske defwa lòm chanj. Mezanmi, mwen pa sa m vin jèn. Wi, n ap rajeni. Bagay yo bèl nan men Man Miskaden, ou pa bezwen travay. Bon, askilparè nou toujou di sa, men se mwen k ap viv, se mwen k konnen. M pa gen anyen ki bèl nan men m. Lè kòb legliz la ranmase, se pou legliz la l ranmase, se pou ede ti granmoun, se pou peye anplwaye, se pou voye timoun lekòl. M pa ka nan peyi etranje pou m ap tann ke se Ayiti ki pou fè m bèl. So, nou al travay. Nou al travay. Nou al travay, travay se libète. Nou al travay, lè m t ap fè ministè an plen tan. M pa t bezwen travay, men kounye a m pa fè ministè. M pa anndan ministè lan pou m ap travay. Ya, poukisa ou pa fè priyè midi ankò? Bon, poukisa m pa fè priyè midi ankò? Sa se pastè Miskaden ki ta reponn li. Sa se pastè Miskaden ki ta reponn li. Welcome. E pa li sa? Pastè Miskaden ki ta reponn kesyon sa. Nou se modèl, pa gen afè chanje. Bon. Sa ka rive timoun. Se lòm nou ye. Se lòm nou ye. Mwen toujou di nou sa. Mwen di nou sa chak jou. Pa gen kesyon sa, kisa ki pase mwen. Pa gen kesyon sa, se lòm. Lòm nou ye. Lòm nan atann ke lòm nan ka fè nenpòt ki bagay. Lòm nan ka fè nenpòt ki bagay, se lòm. Avan tou, se lòm nou ye. Malgre ke Bondye ka chwazi nou pou yon pozisyon, men se lòm nou ye. Nenpòt bagay ka rive, nenpòt chanjman ka frape. Se sa k fè lè yon moun tonbe legliz, nou jis vle jete moun nan, ke nou ranmase moun nan, paske nou pa vle tande, nou pa konprann ke lòm nan li gen feblès li, li gen feblès li. Ki vrè pwoblèm ki pase ant nou de a? Lòm nan gen feblès li, li genyen. Mwen pas kilè nou pral fè yon priyè nan Vilaj de Dye? Kote Mirlanda ka lonje menm sou Vilaj de Dye? Se ou menm ki konnen ki lè w prale, paske moun ki poze m kesyon sa se Ayiti li ye. Magdala se Polo, can you inbox me please? Ok Polo, m ap fè sa cheri. Yeah. Nenpòt, wè mwen menm, kote m ye a la m ka lonje menm sou Vilaj de Dye. Men nou menm ki Ayiti, se nou k konnen kilè nou pral nan Vilaj de Dye. E m pwofite felisite kouraj pastè yo dimanch dènye ki te rantre a. Se a felisite, e m salye yo kote yo ye a. Ke Bondye beni yo, ke Bondye toujou ba yo plis onksyon toujou. Sa vre, kot Jezi voye yo prale. Yo te pran kouraj. Manmi pale avè m silvouplè. Kisa ki pase please? Non, pa gen anyen ki pase non petit homme. Pa gen anyen ki pase. Pa gen anyen ki pase. Nothing. Pa gen anyen ki pase. Anyen pa pase. Ti ton nou pa ale. M ap live cheri. Manti, sa vle di ou vin la epi ou kite Ale non, al pran papye an nou. Oh my God. Non, paske mwen konnen se moun espesyal nou ye, nou plis kapab ke mwen. Non, pa gen moun ki plis kapab ke ou. Non. Kote fòs ou, kote fòs ou fini, kote fòs ou fini, feblès pa m kòmanse. Mwen di nou sa, pa gen moun, pa gen moun ki pi fò pase w. Kote fòs ou fini, mwen menm feblès pa m kòmanse. So, ou kite pastè twò long. Bon. Madan Pas, èske panse Facebook se meyè kote? Yeah. Kote feblès ou, kote fòs ou fini, feblès pa m kòmanse. So, si w ka fè yon bagay, mwen menm tou m ka fè l. Sèl sa k pou sove nou, se rete dan lapriyè, rete nan prezans Bondye. Rete nan prezans Bondye. E depi prezans Bondye ekate w, pa gen anyen w pa ka fè, kèlkeswa nivo w te ye a. Pa gen anyen ke w pa ka fè. So, m pa renmen lè n ap di konsa e ke o, m pi fò pase w. Non, m pa pi fò pase w. M ka gen plis tan nan levanjil ke ou. Madan Pas pam, ne m'oublie pas dans tes prières, Carmel Nelson. Ok, sè Carmel, no problem. E, pa gen son manmi. Oh, nou pa tande mwen? Oh, I'm sorry. Fò ti tann mwen, guys. Mizik lan monte. Fò ti tann mwen. Yes, mwen la. Nou tande m byen kounye a? Ok. So, kote feblès ou kòmanse, kote fòs ou fini, se la feblès mwen kòmanse. Sèl sa k ka sove nou, se rete dan lapriyè, se rete nan direksyon Bondye. Ou ka sezi wè ke sa w p ap fè, epi mwen menm mwen fè l. Mwen toujou di nou sa. Toujou di nou sa. So, pa panse ke paske moun nan anlè a, Bondye itilize tout moun fason pa yo tou. Ya, pa panse ke paske moun nan anlè a, gon peche ou ka fè, moun nan pa ka fè l, gon bagay ou fè, moun nan pa ka fè l. Dayè, pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Tout peche se peche. Tout peche gen menm epesè, gen menm longè, tout peche gen menm, kòman m ta di sa? Nan balans Bondye a pa gon peche ki pi lou ke lòt. So, mwen di nou sa. Pa gen kesyon gade sou moun, pran lòm nan, mete l nan yon nivo e ke e se Bondye non. Bondye nan syèl li ye. Bondye se nan syèl l ap viv. So, pa gen kesyon ke entèl pa fè, entèl pa ka fè sa, entèl pa ka fè sa. Entèl pa ka fè sa, se sof lè Sentespri kouvri l, se sof ke lè Sentespri ap gide l, se sof ke li rete dan lapriyè. Men pa gen anyen ke w fè, ou menm ki fenk konvèti, pandan, ki fenk konvèti a, avèk mwen menm ki gen 50 an nan levanjil la, m ka fè menm peche avè w, m ka fè menm bagay avè w. Jou nou panse l konsa, levanjil la ap gon lòt koulè. Jou nou panse l konsa. E dèfwa, peche nou nou menm se adiltè, fònikasyon, fo cheve, fo zong, e kitèks, e sèl sa yo ki peche pou nou. Pa kont, pale mal, jije, jije yon frè w, jije yon sè w, se peche yo ye. Tout sa w fè ki kontrè a la volonte de Dye, se peche yo ye. Men peche nou plis baze sou yo, se adiltè, fònikasyon, fo cheve, pantalon. E so, jan w ap, lè w ap jije a, w ap fè peche, w ap akimile peche sou peche. So, jou nou panse levanjil la, jou nou pran levanjil la yon lòt jan. Ou aprann tolere youn lòt. Wi, m pa fè sa, men m gon lòt peche ki nan lavi m. Jou nou panse l konsa, m panse levanjil la, levanjil la ap libere. Wi, ou sipoze yon modèl. Ya. Ta gen kesyon divòs vre, manmi. Te gen kesyon divòs vre. Enben, ou konnen se lòm nou ye. Dèfwa gen de bagay ki nwi w, ou jis pa emosyon, ou di yon bagay. E lòm ou ye. Gen de bagay ki tèlman nwi w. W ap chèche solisyon avè yo, men dèfwa, men èske se vre, èske sa ka fèt vre, èske l pa ka fèt, èske l ka fèt? E lòm ou ye. W ap chèche solisyon a yon pwoblèm. Ou chèche, ou mete, ou chèche tout, tout atou. Wi, ou mete fo cheve, ou taye sousi w. Menm jan a Blondie, pa gen diferans non. Ebyen, ban m di w yon pawòl. Blondie, ou di, ou pa konn si Blondie p ap sèvi Bondye menm jan avè m tou. M pa ka, m pa ka jije l. Ou pa jije, ou pa jije yon liv sou po l. Èske kounye a fo cheve pa peche ankò? Si wi, poukisa w fè l? Ki efè ou panse l ka fè sou lòt nanm k ap swiv ou? Mwen di nou sa, nanm, nanm pa ka swiv mwen, m pa Jezi. Mwen di nou sa chak jou. Nanm pa ka swiv mwen, m pa Jezi. M pa Jezi. Jezi te mouri pou ou sur le bois du calvaire. Ou vle pran Jezi w avèk tèt mare w, tèt grenn ou, pa met pèmanant, se ou menm. Mwen m pase peryòd sa yo tou. M pran Jezi san pèmanant, san fo cheve, m pran Jezi tèt grenn, m pran Jezi tèt mare, m pran Jezi tout jan. Se kounya la m santi m ka mete yo. Yo pa deranje m nan anyen. Yo pa deranje sali m. Bondye mete w nan yon gwo pozisyon, mwen swete tout bagay retounen nan plas yo. Pa t gen anyen ki te deplase non, tout bagay te toujou nan plas yo. Kite yo mache. Ya. Sa w panse de perik, vèni ak alonj pou yon kretyen? Bon, mwen, ban m di nou yon pawòl. Mwen di nou sa, mwen menm m pa fè, m pa fè jan de diskisyon sa yo a moun. No, no expenses. Like two bedroom is it two people? One bedroom is it two people? Sa yo konnen an, Kris konnen sa. Sa yo konnen an. M ap chante avè yo. Ou tankou vire do, se kout lang, kout kouto, mwen pa konn sa m fè yo. Ipokrit. Pou m geri mal nan kè. Wi, papa mwen an. Pare tande. Mèt tè a konnen m la souple. Mèt tè a konnen m la. Nan dezè a, m ap espere. El Shaddai konnen m la. Jou temwayaj mwen ap rive. Jezi pa m nan konnen m la. Nan bann jalou yo, m pa. El Shaddai konnen m la. Ale pran yo, baye, oh. Jewova konnen m la. Nan dezè a, m ap espere. Zanmi pa m nan konnen m la. Jou temwayaj mwen, m ap tann rive. Mwen pa p tann diskisyon, paske.